Mwen menm, biznis mwen m ta fè la, se komès, yon bèl komès. Se kokayin. M ap fimen l. Ou genlè pa konn sa k rele kokayin nan? M pa konnen, m konn tande yo pale de li. Gen kòb ladan l. Sa l ye menm? Ou genlè panse depi w al vann kokayin, ou ka pase vi w nan prizon, wi. Ann pran egzanp, m gon kouzen m. E pa zam non m di w, e pa vòlè m ap vòlè non. Kokayin avèk zam. Oh, m gen biznis mwen. M gen biznis. Ou pa vle moun avanse. M gen biznis mwen, ou di kwa m pral fè vi m nan prizon. Pa fout desann mwen. Fout ou pa la vire a. M fè biznis. E se nou menm konsa, wi. Figi di, ou desann fout dwèt ou sou mwen. Sa m wè m ta fè w la, paske si m fè w li la, m ka tou touye w. Atò m fè, m ta fè biznis, bagay la gen kòb ladan l. M t ap toujou ap. Enbesil, w ap fout konnen yo di w depi w nan kokayin. Ou pa fout gen pou di m sa. Eben, ok, e vwazin nan k ap vann bagay an gwo diri, bagay spageti. E yo pa mete l nan prizon. Mwen m ap vann kokayin. E pa se yo sèvi avè l. E kouzen tonton nan k ap vann tabak la. Monchè frè m pa t vin nan disikisyon. Yo fimen kokayin nan, yo pa fimen. Vann kokayin ou pou prèt ou, Jimmy pa zanmi w. Sa k esansyèl la. Ou pa ka, ou fò lè m pral achte fò w ale avè m. Mwen menm! Wi, enben ami pa ami vre. Alò si m gen yon biznis ou pa ka ede m ladan l? M ale avè w. Sof si e mwen k bòs la. Bon, m konnen w di konsa, ou ta renmen fè vi w nan prizon. Se yon biznis ki an kachèt. Ban m di w yon bagay. Patnè a rele nou la, nou pral kot misye. Nou pa konn sa l pral ban nou. Si se fanm l ap ban nou, si se yon fanm, se mwen. Paske m pi gran pase w e mwen k prè pou m marye. A e di w, ou gen san k ap koule nan venn ou, m pa gen. Sa w konnen pou fè a fanm? Bon kounya la yon fanm pran l mete l sou vant li, li mete w sou vant li, sa w pral fè? Li pa ka, W ap satiyèt li. Li pa ka ban m arebò, ou oblije mete m sou vant li. Kòman arebò a? Arebò, kòmsi an lans pa la rive. Mete l yon ti jan horizontal. Anyway, ann ale. Jis anyway nou pral la. Men nou wi. Sa vle di sa w ap di nan tèlman enpòtan e lan kamyonèt pou n chita? A pa yon gwo bouwo. Fèmen djòl ou. Entè sa pa peze 100 tòn. Men nou wi patwon. Avanse mesye. On nèg frekan. Ay pitit gason. Yo fout di w vini an nou te pa fin bay sa de papa. W ap bat mwen vin negosye avè w. E sa ki Oh oh, pa fin di sa papa. Nou goumen, nou goumen. Oh oh. Se pa sezi m sezi m fou men sou li la. An koute kò. Sa w gen? Non, pa di anyen non, wè sa. Ann pale. Wi. Mesye wè, m ap ba nou kòb la. Ban nou, oh. A bon tenten. M ap ba w pote yon kòb ale papa. An. Ou wè, kòb sa a, ale dwat avè l. Pase kòb sa a gon bagay sou li. Ou sa m di nou? Enben, eleman, gen wout Pòtoprens ki dwat. A, donk, zanmi, kite m pale. Sou moun. Ou wè? Avè w, Mimi wont. Mwen menm. A, mwen kont. Mimi wont. Yo fout li, yo fout fòse, yo fè fè san. Gen kran di w wont. A, donk, tenten, mesye, bezwen, bezwen, nou fè nou vin la. Wi. Oh, oh. Li wont, li pa. Ou wè, mesye, ou wè kòb sa a? Si kòb sa, pèdi m ap cho. E depi m cho, n ap cho. Ou tande? Nou cho won. Nou, wi, nou cho won. Ou konnen nou cho won. Ou tande sa m di w la? Sèlman depi kòb sa pèdi, nou cho, mwen cho. Donk, si m cho, nou cho pi rèd. E si pandan l nan men n nan n miltipliye l? Baz, sa nan bouda w. Sa m konnen, depi kòb la pa rive, nou cho. Wi. Ebyen ok. Bay kiyès n ap pote l? Zanmi, sa konfidansyèl. Sèlman m ap ba w adrès la kòb la. Fè vit. Ah! Jan w di konfidansyèl pa jwe. On fi oubyen on gason? E nou menm, konbyen kòb n ap gen an retou? A e on dil, sa e dil. Lè nou vini, m ap jere tout bagay. Sèlman fò kòb la rive a destinasyon. Rapid. Epi ban m di w yon bagay tou, m pral vann kokayin wi, m kòmanse fè kliyan. E pa vre, li pa konn sa k rele kokayin non, ou egare. Fèmen djòl ou! Li pa konn sa k rele kokayin non. Li pa konn sa k rele kokayin. Kite m pale. Li pa konn sa l ap di a. M pral vann ko. Ki ko? Kokoye, kokoye. Kokoye. Kokoye? Wi. Mesye wè, wè la m trè serye mesye. Wè kòb sa, depi t pèdi n cho. Non misye se yon nèg ki seryez anpil. Misye seryez. Ou menm tou wi zanmi. Non, non, m konnen m se yon nèg ki. Wè mesye, pa kite djòl mwen long. Sa la, m ap fize nou toulède. Se pou sa, pran sou gwosè mèt li la, l ap long. Wè m ba nou zanmi, wè, mwen menm. De nèg ki te derespekte m nan, li gen 3 jou la nan simityè tande. Wi, ou pa bezwen fè vyolans. Sou moun. A fòk se sou moun. Wè baz, depi w ap travay avè m, se respekte m. Respekte m. Se mwen k bòs la. Bòs la. Ou tande? Eben ok. Wi. Nou prè pou n ale. Ok. Li pa di vouzyèt pou n di li sòm nan. Zanmi pa di w non men. Men dan sa yo, dan sa yo edan w. Zanmi sa m te di w frè. Vire, vire gade m. Zanmi, wè, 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 mi. Non, vire, vire zanmi. Enben, ou konn sa k pase la, bòs la? Misye pa sou fè kòb. Ou mèt pale avè l. Oh, oh. Non, e, zanmi fè bak. Ou gen bil, pa gen bil? Wi. Ak nan sa? Kòb la. Gen 5000 dola nan sa. Sa, e zanmi, sa ou genyen? Ou fout soumoun twòp. Pa, mwen, fèmen bagay la. Sa fè 3 fwa ou wont. Men li wont sou wont. Wè, kòb sa. Depi l pa rive a destinasyon, m ap fize nou toulède. Bon, di w ap voye adrès la ban nou kounye a ou gentan di a destinasyon. Men sa k genyen? Enbesil. A destinasyon nou pral pote l. Kot moun nan? Lè w rive kot moun nan, ou rive a destinasyon, nèg mòn, sou moun. E moun k ap fout pale avè w la. Moun nan rele a destinasyon. Zanmi, sot la. Ale. Mèsi. Mèsi. W ap voye adrès la pou nou? Wi. Sou kisa? Sou telefòn oubyen sou WhatsApp? Wi, sou telefòn, sou telefòn. Ale, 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 m cho. Ale, ale. WhatsApp ou Facebook? Tout mèsi. W ap fè m nève. Yo ti fout di nou ale. Bann soumoun. Et! Sèlman. Ok.